Dosye Reginald Cangé Dener Ceïde sa, se yon lafyèv. E mwen menm, m ap toujou ba nèg sa yo respè poukisa? Nèg yo met yon lapè sou mesye k rele Arly, sou mesye k rele Richie. Mwen menm se sa m kontan. Nèg yo met lapè sou nèg sa yo. Èske w tande pale de Klass ankò? Èske w tande pale de New Look? Èske w tande pale de Solda Djaz ankò? Ou wè sa fini? Èske w tande pale de Solda Djaz ankò? Ou pa bay Solda Djaz la sa frèt? Ou pa janm tande pale de Solda Djaz ankò? Dener Reginald, nèg sa yo se ono kòmsi se, nèg sa yo se, nèg yo se kouwòn pou met nan tèt yo wi. Dener Reginald se kou, klè se kouwòn pou met nan tèt yo wi. Yo di m y ap chache Loulou Klass la. Yo pa janm ka jwenn Loulou Klass non kòm sòlda Klass. Y ap chache Judge Shoudly la, pa gen koze bagay ap ranse nan figi moun ankò bay sòlda djaz, sa fini wi. Dener Reginald, e pa lè nèg yo mouri non pou nou ba yo respè. Nou wè nèg vye abitan Okap sa yo met nan tèt yo e yo k mèt biznis e yo k gen kontwòl biznis. Si e pa Zafèm ki vin sove nou la, si e pa Sen Zafèm ki vin met lapè sou nèg sa yo, nou t ap fèk kare nan kaka nan biznis sa la wi.